Yèswa, mwen t ap pale avèk yon zanmi m, misye se moun legliz. Misye di m, Smith, fwaye m an danje. M di sa k pase freo? Li di monchè, madanm mwen ap mande m yon seri de bagay nan relasyon an, mwen menm kòm kretyen, mwen pa ka fè yo. Mwen di kisa l ye freo, esplike m, esplike zanmi m. Misye di madanm mwen ap mande m bakchat, madanm mwen ap mande m ti bèf, madanm mwen ap mande m zonyon. Li di frè m, tout sa yo se abominasyon li ye devan Bondye, nou pa ka fè yo. Bon, ann pran nan reyalite. Moun nan son moun li ye tou. Nou se lòm. Nou se lòm. E Bondye konnen nou se lòm. Nou la. N ap viv nan tè. Fòk nou sa fè tout sa lachè a mande nou fè. Nanm nan ka prale, men chè sa ap rete. E n ap fè, n ap bay Bondye sa k pou Bondye, n ap bay chè a sa k pou chè a. M pa wè sa okenn pwoblèm non. Pou yon nèg bay madanm ou bakchat, pou fè ti bèf, pou fè zonyon pou li non. Sa pa ka kraze fwaye m mwen menm. Mesye, nou menm ki legliz yo, pa neglije fè zonyon pou madanm nou, pa neglije bay madanm nou bakchat, pa neglije fè ti bèf pou nou, apre sa n ap pèdi fanm yo. Gen anpil nèg ki gen madanm yo ki marye legliz, nan koze pa bay madanm yo pran kabann, pa ba yo bakchat, epi kon y ay fè yon ti pa chat avèk pastè yo legliz yo, pastè yo fout yo bakchat, yo ba yo pran kabann, yo fè zonyon pou yo, nou pèdi fanm sa. Lè w gade chak dimanch, semèn sa madanm nou nan pwogram pou l bale legliz, pou l fè ki sesi, pou l fè ki sela, epi l ap pran zouti nan men pastè yo. Mesye si nou pa kale je nou ap pèdi medam yo wi, e medam yo, e pastè yo k ap itilize medam yo. N ap konnen, pa okipe medam yo, pa pran sou medam yo pou nou ap pèdi fanm yo.